Salut la famille et bienvenue ankò yon lòt fwa sou chanèl pa w la ki se Lele's Choice. Nan videyo jodi an, m vin pataje yon tretman ki trè senp e natirèl, 100% garanti, ki kapab ede ou menm ki genyen pwoblèm avèk cheve w. Spesyalman ou menm ki genyen cheve natirèl, ke nou rele cheve grenn, cheve krepi. Ebyen nan videyo sa, m pral montre w kòman ke w kapab itilize diri pou w kapab vrèman grandi cheve w. Li se yon tretman ki bon k ap ede pou cheve w kapab anpeche kase, pou yo kapab sòf, pou yo kapab vrèman briye, rete bèl, an bòn sante. Si w se yon moun ki genyen cheve w ki ap kase, lè w manyen yo w santi y ap fè bout anba men w, ebyen w wè cheve w rete yo rèd, ou wè w fè chit, ebyen tretman sa ke m pral pataje ansanm avèk nou la, se yon tretman ki trè trè bon, ki garanti ki kapab ede w. Tretman sa nou rele l crème du riz, ki se yon krèm ki vrèman bon pou kapab ede cheve w. Si toutfwa ou pa vle rele l crème du riz, ou kapab rele li yon lait du riz. So, an nou ale kounye an la pou nou kapab ale lave l epi pou nou kontinye avèk tretman sa. Diri nou lave kounye an la, nou genyen blender nou la, sa ke nou pral fè, nou pral ajoute diri an nan blender a. So pou nou blende diri an kounye an la, nou bezwen 4 kòp dlo pou ke nou kapab mete nan blender a, pou nou kapab blende diri sa. Kounye an sa ke nou pral fè, nou pral blende diri an. Kounye an la, jan ke n ap gade an, diri an li fin blende. Lè ke n ap blende l, asire ke nou vrèman blende l pou ke nou kapab jwenn dlo an vrèman tankou yon lèt, ok? So sa ke m pral fè, m gen yon paswa, m pral asire ke mwen koule kantite ke m bezwen pou m itilize an nan paswa. Jan ke n ap gade la, se konsa ke dlo diri an li gade, nou wè li vrèman tankou yon lèt. So se dlo diri sa ke nou vrèman bezwen. Apre ke nou fin blende diri an, n ap gade, n ap wè kòmsi nou wè tout diri an rete nan paswa, ok, apre ke m fin koule l. Sa pa yon pwoblèm ditou, li trè trè bon, ou kapab konsève diri sa ki rete an. Ou kapab konsève l pou kapab toujou jwenn, pou w kapab fè dlo tretman diri, pou w pa itilize lòt diri ankò. Paske li pa kwit, li toujou bon, li genyen tout pwoteyin, vitamin ke nou bezwen ki gen ladan l, pou nou kapab fè lòt tretman. Sa ke n ap gade la se rès dlo diri an. Diri an, ki benefis ke li genyen ladan l? Li gen anpil vitamin, pwoteyin, li genyen kalsyòm ladan l, li se yon bagay ki trè trè bon pou kapab ede cheve nou. Kòm mwen di nou avan, si w genyen cheve w ki vrèman ap kase, ou santi yo vrèman rèd, ebyen diri an kapab ede w, si toutfwa ou konnen kòman ke pou w kapab itilize l. E li la pou rann cheve w grandi, rete an bòn sante. Tout sa ou kapab jwenn yo, se si pa egzanp ou konnen kòman pou w kapab itilize dlo diri an. Oubyen nou kapab di tretman diri an. Paske si ou pa konnen kòman pou w itilize dlo diri an oubyen tretman diri nan cheve w, ou ka pa janm, janm, janm itilize l. Paske fò w konnen kòman pou w itilize l pou cheve w kapab rete an bòn sante e grandi pi plis. So, nou pral pase an aksyon pou nou kapab wè egzakteman kòman ke mwen menm m pral itilize l nan cheve. Jan ke n ap gade la, mwen anba dlo avan ke mwen itilize tretman diri an, m ap asire ke mwen mouye cheve m byen mouye kote ke m pral lave yo. Lè m di lave, wi, m pral lave yo avèk shampoo, m ap ba l 2 shampoo avèk kondisyone. So, shampoo ke m pral itilize an, se yon shampoo ki shampoo an menm tan epi li rinse tou, jan ke n ap gade an. So, se li menm ke m pral itilize. So, m ap bay cheve m yon premye shampoo, epi apre sa, m ap ba l yon dezyèm shampoo. Epi, m ap rense yo byen rense pou m asire ke pa gen ankenn kras shampoo ki rete nan cheve m. So, apre sa, kounye an la, pou m al itilize tretman dlo diri sa. Ou menm tou fè de mèm, si toutfwa ou bezwen benefisye bon jan benefis ki genyen nan tretman diri sa, asire ke ou fè l de mèm. Rezon ki fè m pa konseye w pou itilize l nan cheve w avan ke l lave, se paske lè ke w mete tretman nan cheve w avan ke w lave l, tou sal lan, ebyen tretman an pa vrèman penetre nan po tèt ou ni nan cheve yo, paske li jwenn twòp kras. So, jan ke n ap gade la, cheve yo fin lave, ebyen kounye an la, m asire pou tout rens a shampoo yo soti, ebyen m pral itilize dlo tretman an ladan yo kounye an. Jan ke n ap gade an la, cheve yo byen pwòp, sa se dlo diri tretman an, kote ke m pral mete l nan cheve m. So, m ap asire ke tout po tèt mwen mouye ansanm avèk tretman dlo diri sa, e tout cheve yo nèt mouye avèk li. Apre sa, kisa n ap fè? N ap asire ke nou foubi men nou nan cheve nou pou tretman an ka vrèman byen pran nan cheve an. Epi apre sa, ou menm, si ke ou p ap fè l menm jan ansanm avèk mwen, jan ke m pral fè a, ou menm ou kapab mete yon bone nan tèt ou, rete avè l pou apeprè 15 a 20 minit avan ke w retire tretman dlo diri sa. But mwen menm sa m pral fè, jan ke n ap gade la, m ap detrese yo youn apre lòt, rezon, se paske mwen lave cheve yo trese, men m ap bezwen pou mwen demele yo, m p ap kite yo konsa. So, apre m fin mete tretman, m ap asire ke m demele yo youn apre lòt pandan ke m fin detrese yo. So, se konsa tan ap pase, tan ap pase, epi apre sa, fini m fin demele tout cheve yo, m p ap bezwen mete bone plastik ankò, epi m pral rense yo. M ap asire ke m retire tout dlo diri tretman sa nan cheve an, yon fason pou l pa grate. Paske si pa egzanp ou mete dlo diri an nan cheve w konsa, ou pa vrèman rense cheve a jan pou ta rense l, ebyen l ap rann po tèt ou vrèman grate. Asire ke w rense po tèt ou vrèman byen, ensi ke cheve yo. Jan ke n ap gade la, mwen ouvri l de bò, mwen vrèman ap asire ke dlo tonbe sou cheve yo, epi mwen peze l pou dlo yo soti, jan ke n ap gade an. So guys, se konsa nou menm tou, pa bliye fè tretman yon fason pou ke nou kapab satisfè ansanm avèk cheve nou, pou l pa kase cheve a. So guys, mwen di nou mèsi dèske nou t ap gade videyo sa ansanm avèk mwen. Pa bliye pataje li avèk yon zanmi, yon fanmi. N ap wè ankò yon lòt fwa nan yon lòt videyo. Bye guys!